6 bandi pase anba flanm dife nan yon atak ke nèg yo te eseye fè nan Lewogàn. Genyen ansyen palmantè a Nenel Cassy ki li menm fè gwo deklarasyon pou fè konnen li pa nan gang epi tou li pap sipòte okenn gwoup gang. Bonjou tout moun oubyen bonswa, anndan videyo sa a nou pote pou ou tout detay sou pwen sa yo. Kèlkeswa kote wap gade ak tande nou an, nap di ou byenvini sou pou yon nouvo nimewo. Avan menm n al nan dosye Muscadin an epi pou n wè ansyen palmantè a, kite nou di w genyen omwen la a 6 bandi kriminèl ke yo menm tonbe, ebyen kadav nèg sa yo, yo ba yo dife. Ebyen ayè nan fen aprè midi an, nan katye Lafewonay zòn Lewogàn, ebyen zòn sa ki limitwòf avèk Gresye, nèg yo te al tante anvayi zòn nan, epi sa w tande a la a, yo monte mal epi yo tonbe anba bwa kale. Selon plizyè sous lokal, genyen 3 zam tou ke yo sezi nan men asayan sa yo. Asayan sa yo nou konnen ke yo menm pa sispann bay pwoblèm toupatou nan peyi a e la yo t al eseye wè kòman yo ta pran yon teritwa anplis. Malerezman, bagay la mal pase pou yo, yo tonbe. Lòt nouvèl, ansyen senatè Nenel Cassy rejte tout enfòmasyon ki lye l ansanm avèk gang. Misye fè konnen li pap soutni okenn gwoup gang epi tou li pa nan gang. Ebyen, misye nou konnen ki akize paske misye se youn nan nèg kap finanse yon bann gwoup gang, ebyen la misye soti nan silans li an bon rizye pou fè konnen li pa nan gang e l pap sipòte gang. Deja yo gen anpil dosye sou misye epi la a lap vin pran pòz li pa nan anyen. Ebyen ansyen palmantè a la a misye afime ke li pa nan gang aprè nou konnen dcpj te fin mete manda darè dèyè misye. Nou konnen misye nan lis 16 moun ke dcpj ap chèche pou mare yo. Kite dosye sa pou n al tonbe nan gwo dosye manman penba a kote Komisè Muscadin kontinye ap voye bandi al jwenn bawon a wi ebyen la komisè a fèk frape fò ankò lè li voye al jwenn bawon yon nèg yo rele Ti Iv alyas pa janm pè tout ou tande Ti Iv pa janm pè a ebyen l resi jwenn yon moun ke l pè paske avan komisè a resi jwenn misye misye te pè komisè a li lage pye l jiskaske Komisè a met may yo aranje yo la pou al pran misye epi fann tèt misye. Nan video sa nou pote pou ou yon audio kap baw plis detay konsa ou pral wè kòman nèg sa k rele ti Iv pa janm pè a jan nèg sa se yon kriminèl son asasen misye tiye anpil moun li fè anpil krim avan menm komisè a te rive jwenn li ann tande. Tip sa se yon tip ki rele Ti Iv, misye nèg Manich nan sid peyi a. Misye te refijye la Pòtoprens, aprè avwa li fin fè tout dega l nan Pòtoprens, misye tiye chofè m trelè, misye tiye èlpè a tou, lè fini misye tiye madanm yon evanjelis nan zòn bò lakay li, misye lage kò l nan blòk Manich la. De Manich, misye tiye yon dam ki rele Titi, ki se moun Jera, li lage l rive Jera. E li tiye Fransou, ki se moun Lestaj, li tiye l e li lage li Rivyè Koulèv. Ok. Epi li tiye yon dam ki rele, li tiye yon nèg ki rele ankò je kwa Ti Rimon. Li tire Ti Rimon, li kite l anlè nan mòn. Sa m di a la li pa sekrè pou pèsonn. Tout moun nan zòn nan konn sa. Donk misye se yon asasen e kriminèl. Semèn pase a la, de konsè ak komisè Eliot, finalman mwen vin enfòme ke misye kite depatman an. E misye pran direksyon Pòtoprens epi nou entèsepte misye sou wout nasyonal la. Donk jodi a misye tonbe, misye absan. Se yon batay san kanpe e san relache li ye. Ou di misye te met tèt li Pòtoprens men ou pa konn gang nan kapital la? Asireman. Asireman, men sof ke si l te afilye a yon gang, men m pa t konn nan gang nan. Men sa pa sekrè pou pèsonn moun Manich, e misye tiye yon chofè trelè ak tout èlpè a. Misye tiye madanm li a. Misye tiye Titi, li lage l Rivyè Jera. Titi la, ok. Misye tiye ankò. Donk, e sètase. Pakè Okay de konsè ak pakè Miragwàn, donk sètase, nou fè fè dasyo sou misye. Bon, e sou aso komisè Eliot, misye kouri kite anba. Mwen menm tou, m te desann anba dèyè l ak tout ekip mwen. M te al pran misye nan vèy. Donk, finalman, nou fini pa entèsepte misye. Donk, misye absan. Rivyè Jera, sou ki bò, sou ki bò l ye? Manich, Manich. E misye gentan ban nou 4 moun ki asosye avèk aksyon sa yo. E misye gentan kite depatman an, nou pran l sou. Mwen entèsepte misye sou wout nasyonal la, bon, tou pre Lewogàn. Ok. Mèt, piske gon non 4 moun ki asosye avè l nan zak sa yo, kisa w panse pa moun sa yo? E n ap chache yo, n ap jwenn yo. Nou gen non nèg yo, nou p ap bay non yo sou laprès. Misye bay non, misye bay men nan men kiyès yo kite zam li an. E n ap pran nèg yo, nèg yo atè Manich ke yo ye. Moun Manich konnen yo. Men se nou maten an ou pran yon gang tou nan vil Okay. Ya, tip sa li menm, li t ap opere di kote de Mapou, misye pran malè plezi l chak 4 è di maten, 5 è di maten, ap fouye moun nan zòn nan. Yo lage tan, nou menm nou nan zòn nan tou, an papiyon maske, bon, misye vin fouye nou. Finalman, misye vini pa tonbe. Li pa tire pou pèsonn. Donk, e nou kite misye atè. Donk, depi se kote ki gen bandi, asasen, kriminèl, e nou la. Nou tout kote nèt nan peyi a, Tigwav, Grangwav, ou konprann, nan sid peyi a, n ap trake nèg yo san kanpe. Se tip sa t ap fin pa fè echèk avèk yo. Tip sa ki tonbe e Miragwàn nan, li di li kite zam, men ki kalib zam misye li te konn ap itilize? Asireman 9 milimèt. Misye di 9 milimèt li an, e zam li an, men nan men kiyès li kite l. Misye ban non moun nan. Donk fòk e moun sa a n ap pran l. Fòk e fòk nou nan bay zam nan. E misye bay 4 non nèg ke li asosye avèk yo anba a. Ok, komisè, alò pa rapò avèk nou wè leta santral yo yon ti jan fayi avèk misyon yo ki se mete sekirite anndan peyi a. Èske ou menm pafwa ou pa konn santi w yon ti jan dekouraje nan travay w ap fè a ki se rann nèg sa yo Jamè, m p ap janm dekouraje paske m gen dyaspora k kanpe avèk mwen, m gen popilasyon ayisyèn nan ki kanpe avèk mwen, m gen komèsan nan Nip yo, ok, ki kanpe avèk mwen, ki sipòte m a 100 pousan, e m pa gen pou m dekouraje. Si m dekouraje, bon ki ka, ki ka, kòman m pral santi m pou m wè moun Okay ap kouri, pou m ta wè moun nan Nip ap kouri? Non, moun nan Nip pa gen pou yo kouri, ok. Mesye le komisè, E sou rezo sosyo yo gen anpil moun k ap reklame pou Leta santral pa voye w Pòtoprens al bay yon kout men paske yo pa kapab ankò, yo estime ke se ou menm ki kapab fè travay la. Si sa ta rive ke Leta ta pran yon desizyon konsa pou kapab al derasine gang nan, èske ou menm ou prè pou batay nan nivo sa? Leta santral gen pou l pase polisye Pòtoprens yo lòd. Depi UTAG gen lòd, l ap aji. SWAT gen lòd, l ap aji. Ok. E depi polis yo gen lòd, y ap aji. Depi nèg yo gen lòd, dezòmè. Kèlkeswa bandi, asasen, kriminèl ke yo pran an, pou yo pa antre nan komisarya avèk li, mwen fè m konfyans, e gang nan, Sa vle di ke, l ap fini pa derasine. An rezime, komisè se lòd yo ba l menm? Ah bon, m pa di ba yo lòd non, men lòd pou yo ba yo. Depi ba yo lòd, fè m konfyans. La, piti sa nan baz 103 zonbi nan Gresye. Alò, piti sa te patisipe nan cha k t ap boule dimanch lan. Alò, dimanch lan, nèg 103 zonbi yo te boule yon cha pou lapolis. Ebyen, piti sa te tèlman t ap fè fèt, t ap fete, Ebyen, li te nan anbyans li. Ebyen, move jou pou li, jodi a yo kenbe l. Ebyen, se sa yo di yo pa fè l. Ebyen, avan nèg yo pase piti a laksyon, yo deside fè piti a pale. Piti an di, e nan lari li ye, li pa gen ni manman, ni papa. Se nan lari a li defann li, se nan lari a li fè bwas li pou l manje. Li fè konnen se te sirèt li t ap vann, se moun ki t ap ede l. Lè l monte machin yo, li bay blag, li pale ak moun yo, li gen yon dyalòg li bay, ebyen moun yo ba l yon ti mwayen. Li di se yon jou, epi gen yon moun ki vin kote l, moun nan pale avè l. Epi moun nan di, èske w pa ta renmen fè plis kòb, èske w pa ta renmen fre vin bèl? Dayè nou konnen sistèm Ayiti se konsa l ye. Gen yon teknik nèg yo ba ou avèk yon lojik pou yo lolo w, pou yo lala w, pou yo fè w vin jwenn yo. Ebyen, ou konnen se timoun, li poko gen laj pou l reflechi, pou l konnen byen al pou l konnen mal. Ebyen, nèg yo achte manje ba li, yo met rad sou li nòmalman, achte sandal met nan pye l, epi piti an wè l vin ap, vin fre, vin bèl ti gason, yo fè cheve l nòmalman. Ebyen, se konsa nèg yo rale piti an vin nan baz la. Ebyen, djòb piti an, se te toutè. Lè w pale de toutè a, sa vle di piti.